Misye m pa te salye l anvan. Misye bay pwoblèm lan vre, man. Misye bay pwoblèm. Steve, yo, yo, ou pa janm panse de ou non, nèg. Misye bay vrèman pwoblèm lan vre. Yo. Yo pale anpil de ou nan lari a. Mesye, ou konnen nou vle fè m pa vin nan baz la, Non, baz la se baz la ye. W ap bay pwoblèm deyò, papa. Ki kote sa, nèg? Kote sa, papa? Ah, kouche. Kouri. Depi rimè ap kouri, fò w tande yo pale. Ah, mesye, n ap mesye, gade yon nèg. Sa vle di blag y ap bay menm? Ah wè, bon m di w, monchè. Ah, men ok, paske m tande non nan lari anpil, apa. Ah, monchè. Kanpe la Ti Pinyòl, m pral esplike w kisa pou fè pou mwen. Se yon pitit mwen gen, li pa gen papa. Chak vakabon mwen ba li l, yo di pitit la pa pou yo. M bezwen w pou w ale ansanm avè m kote Steve pou w ka kwoke pitit la nan kòsay Steve pou mwen, pou w wè si l ka pran pitit la. Anben kisa m pral di l la? Ou pral di Steve konsa, pitit la se pitit li li ye, li sanble avè l tèt koupe. Ah ok, pa gen pwoblèm, m ap jere w. Men fò w jere m tou. Wi, m ap jere w. Dakò, m ap jere w. Ah, gade m ap sere nou. Men kè bich ap sote vre. Gwo vakabon sa a, depi 2 jou pitit la fin fèt, ou pa vini, ou pa rele, ou pa pote, sa vle di pitit la pa pou ou? Bon Nathalie, ou nan chen, ou nan chat, ou nan tout nan pwogram an pou ou vin ban m pitit sa, pitit sa pa pou mwen. E li pa pou ou? Kòm Ti Pinyòl se zanmi l ye pou ou, mande Ti Pinyòl si pitit la pa sanble ansanm avè w. Ti Pinyòl, ou mèt pran pitit la, pitit la e pou ou li ye. Pitit la se tèt koupe. Bon kòm ou di pitit sa se pou mwen Ti Pinyòl, m ap ka pran l, paske ou di sa. Ebyen men nèg la di pitit la e pou ou, mande nèg la kòman pitit la fè pou ou menn. Bon Ti Pinyòl, bon Ti Pinyòl kòman pitit sa fè pou mwen? Eh men, li se dabò tèt koupe baz. Gade, baz, m annik al kot bebe a baz. M pa t vle di bebe, baz. Lè li souri, timoun nan kouche nèt menm jan avè w frè.